E jodi a n ap voye yon gwo bonswa pou tout moun ki deja abòne a chanèl nou an. E ou menm ki potko fè sa, m ap mande w silvouplè pou w al abòne ansanm ak chanèl nou. Paske gen anpil bagay nou gen pou n pote pou ou, e gen anpil bagay k ap vini. Jodi a kisa l ye? Jodi a m chwazi pote 3 bèl aktris ayisyèn pou nou, sa di k ap fè yon travay kolosal nan mond sinema ayisyen an, dizon. E aktris sa yo trè trè pèfòman. But, jodi a e tout yon plezi pou m pote yo pou nou, m pral prezante nou yo. Epi, nou menm n ava fè chwa, n ava kòmante, pataje, dizon, kòmante pou n di kiyès pami yo 3 bèl aktris sa yo ki pi bèl. E m pral prezante nou foto an epi n ava fè chwa, epi m a di non yo, kòman yo chak la rele, epi n ava kòmante pou n di pami yo 3 kiyès ki pi bèl e kisa k plis rive sou nou. Ann al wè ki aktris yo ye. Yeah. Ok, vwala. E san pa bliye, m ap di nou abòne a chanèl lan. Toujou kòmante, toujou like. Sa ap ede nou motive plis a di pou nou pote pi bon travay pou ou. E aktris yo, men yo. Nou gen bò goch nou, nou gen Fednaelle. E nan mitan nou gen Jenny Queen, la fòfòl. Epi sou bò dwat, nou gen Jenny Queen. Aktris sa yo ap evolye trè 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 byen. Nou gen Jenny Queen k ap jwe nan yon twoup ki rele Twoup Zafè Lakay. E m ap pwofite di w pase sou chanèl Twoup Zafè Lakay la pou w kapab wè kalite talan ki gen lakay jèn sa. Epi lòt 2 medam yo, nou gen Fednaelle ki nan twoup Wilmix. Epi nou gen Jenny Queen ki toujou ansanm avèk Strong. But nou te tande gwo tchòbòl ki te pete ant Jenny Queen e Fednaelle. A di moun sa yo nan moman la, yo se 2 moun ki an konkiran. Ok, but se la n ap kite w avèk tout videyo sa pou jodi an. E pa neglije pataje, kòmante pou n kapab pot pi bèl videyo pou ou. E pa bliye abòne a chanèl la. Tchaw! A la pwochèn.